poko ale, oh, cheri. Oh, cheri, ou enprident. Ou pa ka pot boure, ou pa ka pote mal konsa non cheri. Nèg sa yo, e vòlè yo ye, yo gen zam sou yo wi. Men cheri, a kisa m pral met bouch la? Ah cheri, ou pa benyen ba tèt ou pwoblèm, m ap pran l. Bonswa cheri. Dat m ap tann ou la. Ah, te gen blokis cheri. Sa fèt sa. Kòman ou ye menm? Anfòm, ou menm? Ah, m poze. Ou konnen m ap panse. W ap panse a kisa? Bagay la. Bon m di w. Kòman w ap regle aktivite a la menm? Ah, m la m ap gade. Ah, m te pot bagay la pou ou. Eh, ban mwen li. M full ou kòb. Mèsi cheri. Dakò. An palan de sa, sou sa n panse a, l ap toujou reyalize? Ah, m pa kwè non, paske m ap sòti a papa m. Pa fè sa. Lendi si Dye ve. Wi, m ap sòti a papa m. E madi? Madi m ka sòti avè w. Waw, w ap twomatize m nèt. Chak jou m ba w, ok. E mèkredi, jedi, vandredi? M pral lekòl. Ou konnen. Ou pral lekòl? Wi. Ou pa gen youn nan jou sa w ap gentan menm? Non, li pa posib pou jou sa yo. M ap panse sou ou, men e pa pou jou sa yo. E pa pou jou sa yo? Mwen, si m bezwen, m anvi w menm. E vre? Ah, pa fè sa. M ap panse pou ou, pou le moman m okipe, ou konnen. Ou okipe. Sa m ta fè la? Cheri, ou konnen pou n al nan otèl la, cheri, w ap blaze m. Ou konnen m gen bezwen w. Men m pa gen tan. Si m te gen tan, m ta pral avè w. Fò w konprann mwen. Cheri, fè yon ti tann mwen, m pral fè yon ti pip tande bebe. Pou yon ti moman, yon ti pip m pral fè. M ap kite w. Ebyen, ok, m dakò. Dakò. Men, dat sa, kote l al la? Kote l fè la? M bezwen ale. Ok. Mwen cheri. Dat sa, kote w te ye la? Bon, yon ti pip m t al fè, pa gen pwoblèm. Ou konnen m p ap ka rete, m prale paske m pral okipe. Non, ou poko ale. Oh, cheri. Oh, cheri, ou enprident. Ou pa ka pot boure, ou pa ka pote mal konsa non cheri. Nèg sa yo, e vòlè yo ye, yo gen zam sou yo wi. Men cheri, a kisa m pral met bouch la? Ah cheri, ou pa benyen ba tèt ou pwoblèm, m ap pran lòt. Bon, ok. M ap pran lòt. Men, pou m lendi se yo m ap ba w l, w ap toujou soti an? Non, m ap pran mwayen pou m vin dèyè l lendi. W ap pran mwayen pou vin dèyè l, ou p ap soti a papa w ankò? Non. W ap vin dèyè l? Wi, m ap vin dèyè l. Men, randevou otèl la, n ap tou fè l? Wi, n ap tou fè l. Cheri, fè yon ti tann mwen, m pral fè yon ti pip tande bebe. Pou yon ti moman, yon ti pip m pral fè. M ap kite w. Ebyen, ok, m dakò. Dakò. Ou ba nou chè. Yo, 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 sa k genyen? Yo. Wi, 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 men. Bagay m te gen avè w la, zanmi. Ou wè, fanm lan vin nan lakou a la, frè. M fin ba l kòb la, men tout mwayen posib m fè men pou fanm lan sot avè m, li pa vle non, men. An, ok, ok, ok. Bagay ou te di m nan pou m te regle pou ou a. Yeah. Men sa k gen menm? Non, pa tout may, tout sa m te ka fè men manzè pa vle sot avè m non men. M pa konn kijan w ap jere sa mwen menm. Kòman w fè sa? Kòman w jere sa? M ba l kòb la men, li foure l nan valiz lan men, nan bous lan li men. Ou mete l nan valiz la? Ok. Men m pral jere sa pou ou, ou pa bezwen enkyete w. M pral jere sa pou ou kounya la. Wi. Jere sa mwen, jere sa pou patnè w men, fanm lan pa ka ale sou mwen konsa non men, m ba fanm lan kòb la men, fanm lan pa vle non frè. Yeah. Anben ok. Ou tou deplase la, byen rapid. Yeah. Men ren w. Byen rapid. Ok, pa gen pwoblèm. Gad sa w ka fè m mwen frè. Ou konnen m p ap ka rete, m prale paske m pral okipe. Non, ou poko ale. Oh, cheri, ou pa ban m. Oh, cheri, ou pa kouri dèyè l. No, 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 no.